Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Bon week-end e n espere ke lè pwochen jou kapab on ti jan soulaje pou pèp ayisyen an paske bagay yo vrèman difisil nan peyi Dayiti e lè jan ki regard a distans yo toujou di tèt yo papa Bondye di yon mo pou peyi sa men on a kòm lenpresyon ke de jou an jou bagay yo ap vin pi tris nan peyi Dayiti. Avan n antre nan aktyalite a paske jounen jodi a la nou pral ba ou aktyalite geto nèt nan emisyon n ap fè yo. Aprè emisyon sila a, nou pral vini avèk yon entèvyou de 46 minit e plis Radio Télé Métropole avèk Wendel Théodore nan ribrik Invité du jour, le fils de l'ancien président Jovenel Moïse. Li pa di tout bagay konsènan asasina papa li, men ekoute, moi j'apprécie beaucoup sa façon de parler, il s'exprime doctement e li konnen kisa pou l di, kisa pou l pa di, félicitations Joverlein. A tout à l'heure, nou pral lage entèvyou sila men ekoute, nou gen kèk ti dosye nou pral pale nan emisyon sila a, surtout konsènan Site Solèy. Men juste avant de commencer, men yon ti videyo e la personne concernée mande pou kapab gen yon maximum de partage. M ap di bonswa a chak moun ki pral gade videyo sa. Videyo sa konsène yon jèn gason ki rele Clifford Edma ki abite nan Kwadèboukè ki nan FADH. M ap mande moun ki nan tèt nan FADH la si gen youn vrèman vre, èske yo ka mennen yon ti ankèt sou misye. Paske misye nan plizyè zak ki pase nan Kwadèboukè. Sa mwen konnen ke de sa li di m. E de ki presyon tou li konn ban m, l ap di m li fè tèl bagay pa gen anyen k rive l, li ka fè m tèl bagay la tou. On jou li te brake zam li nan tèt mwen pou l tire m, li di m konsa ke si l tire m, l ap just pran machin li, li ale, li pa gen okenn kont li pral rann avèk lapolis. Paske se chèf li ye gen dwa fè sa l vle. Premye fwa li voye menase mwen nan telefòn, on sèten de Sara, m pa konn moun yo pèt an pèti. Apre sa, lè l toujou ap fè sa, mwen pale yon kòlèg li, travay li pou li, li m kwè l te pale ansanm avèk li, kounye a li fè l sou yon lòt sim. Men mwen gentan konnen se li menm. Men kote, m ap ajoute pou nou ke kote lè m di m pral pote plent DCPJ pou li, de aksyon l ap fè yo, de menas l ap ban mwen yo. Paske m gen prèv mwen menm. Li di m ke li gen zanmi l DCPJ ki konn abitye pwòpte zam pou li. Lè jwenn, lè bagay zam yo touye moun pran zam yo. Bagay ki pwòpte dosye yo pou li. So, pa gen anyen vrèman vre, DCPJ p ap tande m, moun otorite ki nan FADH yo p ap tande m paske se chèf li ye gen dwa fè sa l vle. Mwen pral tande, mwen pral jwe vwa pou nou. Jessica, kòm mwen wè w pran chif prezan, mwen pa konn si se paske lòt bò a ki fè w pran prezan, pou l ka voye 20 dola, 10 dola pou ou, ki fè w pran prezan moun nan, ki fè w ap pase l pou pi bon an, ou wè sa l fè yo bon? Èske w wè sa l fè Clifford yo bon? Pou l pran konvèsasyon, konvèsasyon l gen ansanm avè l, pibliye sou TikTok, ap repwoche l pou manje, bagay ki entim ansanm avè l, ant li menm ansanm avè l, li pran yo, li pibliye yo. Kounye a la, ou maske figi w, ou maske figi w pou fè l pase pou pi bon moun, pou e li pou bay rezon. Hein pou 20 dola a, pou 10 dola an, ebyen kòm m tande li pral dcpj, li pral dcpj, ebyen dil e mwen menm Farah ansanm avèm lap jwenn, ansanm avèm lap jwenn paske moun mwen gen dèyèm kokorat tankoul pa genyen tande, dil sa kòm mwen e zanmiw li ye, mwen m tande li pral dcpj dil, di kokorat la pou mwen, moun mwen gen dèyèm m pa kwè li menm li gen li gen yo dèyèl tande, bay bay mesaj la pou mwen. Bay mesaj la pou di map fè gaspiye l. Kite l di ki di l pou l vin dcpj. Di l map tann li pou l voye kou pou l fè sa lap fè a. Tande map tann li. Ok men jèn gason an map moutre nou foto a. Sa se jèn gason an. Sa e foto misye a inifòm. Misye nan vann zam, li nan achte zam. Mwen gen Tout sa map di yo mwen gen yo sou telefòn mwen. Ok. Sa yon. Ok, m pral jwe vwa kòman dil la fè. Sa k pase menm? Kòman lòt yo ye? Ou, nou te, nou soti nan biwo a lontan? Monchè banm di w non, se pou yon kamarad mwen n ye. Ok. Se pou yon kamarad mwen li ye, bon. E misye genlè gen pwoblèm la. Alò m te gentan konnen lè m t ap reflechi a, m te konnen li te gentan fè l. Èske w konprann? Men se yon moun li te bay li, genlè moun nan, li te pran yon kòb nan men moun nan, li te pran 300 dola nan men l. Ameriken, li pran 300 dola ameriken nan men moun nan, men l bezwen pran li. Èske w konprann? Men, misye, jan misye ap bay, misye di si se mwen k ap pran l, li konnen li ka toujou bezwen l, m ap ba l 1000, l ap fè m kado pou 1200 dola. Èske w konprann? Men li. Wè, so, se pa manti m ap fè sou jenn gason sa. Lè fini, jenn gason sa, se mache kase ponyèt moun, pran lajan moun. Li vòlè lajan komès mwen deja, biznis mwen mwen te genyen. Li al ranmase biznis mwen di ke kòman mesye nan FADH yo te bezwen achte bagay sa yo. E poutan manti li pran kòb li li vann. Se pa manti m ap bay, w ap wè kote m mande pou kòb yo, kote l tonbe regle kòb yo. E pa menm tout kòb yo. Yon fi visye m ye, kap manje kòb moun, bay mwen pran wè. Se pa e kòb biznis lan tande manman, wè. Men, men, wè sa yo, mete yo yon kote la cheri pa m nan men, lè w vle, men si w pa vle, vin la m fè avè m pou boule yo pou ou devan jou ansanm avèk tout lajan yo. Malan, malan pran byen fanm baba, m ka travay menm. E poutan manti, lè m mande l lajan sa l fè li bloke m, li tonbe joure m se gran nèg li ye, m pa rive nan nivo l. M ap mande silvouplè, si, si nou kapab fè videyo sa mache, pataje li pou mwen silvouplè. Petèt l a tonbe nan zòrèy otorite. E m gen plis enfòmasyon ke ki kache. Ok? Sitou mwen gen anpil enfòmasyon tou pou yon mesye m kwè li rele son Jeneral Pierre ki nan FADH la tou. Silvouplè, gen anpil enfòmasyon ki konsène l tou. Si nou kapab fè videyo a mache, pataje li. Epi sa se nimewo lòt moun, se nimewo sa ki ap plede rele m, voye mesaj yo tou, ki menase. K ap voye mesaj yo gen moun DCPJ yo gen sesi. Yeah. So, silvouplè, fè pataje videyo a pou mwen, fè l rive nan zòrèy otorite yo pou mwen, silvouplè. Paske yon moun ou pa ka nan leta pou se pou sèvi e pwoteje pou nan fè tout krim sa yo epi pou yo fèmen je ou sou ou. Antouka, mesye yo gen pouvwa ti cheri, fò m di w ke nèg yo kapab rete an Ayiti epi yo menm y ap manevre a distans. Un maximum de précaution paske quand on dénonce quelqu'un, ebyen fòk ou fè anpil prekosyon. Antouka, le concerné li menm li fè videyo a, li arme li de kouraj pou denonse sa ki ap pase nan peyi Dayiti paske bagay yo grav. Nou wè sa k pase 2 moun ki aletranje ki de mèch avèk 400 mawozo. Sa vle di kapab genyen 2 bandi an Ayiti epi ki gen akwentans yo avèk moun ki aletranje. Ces gens là qui sont à l'étranger, yo kapab apiye sou manèt la pou fè moun sa yo menm yo pase a laksyon. Dayè nou konn wè nan dokimantè, nèg yo nan prizon epi pandan yo nan prizon an, y ap manevre lari an. Sa vle di yo nan prizon epi lari a li menm l ap aji pou yo. Sa vle di yo ka nan prizon an yo voye touye yon moun alèz. Yo kapab pase a laksyon alèz. Sof ke yo menm yo pa gen yon libète de sirkilasyon. Bon brèf, ann al gade pou n wè sa k gen la nan Bèlè. A Ti Yvon, daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, misye pran bal. Alò, èske se ti jèn ki t ap danse nan videyo al lave l? Bon, m pa kwè non. Ben, de tout manyè, Ti Yvon sa a, misye li menm se te nèg Lasalin, k ale de Bèlè goumen. Ebyen gon bagay ki mal pase la se ke dènyeman la Ti Yvon te nan diskisyon avèk yon sèten Jude Fernand pou kapab ba li zam pou l al batay. Jude la achte yon manch long men li pa vle bay zam sa pou al goumen. Epi nèg yo dedouble sa w tande a la Ti Yvon pran zam ni li mete nan kou l epi misye al nan zòn barikad rue des Fonfort. Misye al batay. Ebyen. Pandan batay la pete se avèk mesye je 9 yo, nou konnen anba lavil se 2 gwo towo ki kòmande zòn sa yo se je 9 epi nèg bèlè, nèg bèlè ki gen akwentans yo avèk lèzòm de je pèp. Men pandan nèg yo al batay la, m ap mande m èske jou sa se te se pa t jou Ti Yvon paske sa k pase a la m ta kapab di dan le konba mistik la strateji li enpòtan an menm tan paske. Pandan misye vin sou barikad, misye ap leve barikad, pi bal ap pete, bal ap pete, yo vin sène misye anba bal, epi nèg Bèlè yo vin desann, patizan Kempès yo, y al ede misye jere barikad la. Kout bal kontinye ap fèt. Pandan misye nan yon koridò bagay sa yo epi misye ap tire a nèg yo, gen yon nèg ki tire, bal yo rive, yo pa pèfore misye, Ti Yvon. Alò bandi sa k ap tire anfas Ti Yvon an, ebyen misye tire atè. Epi bal la flote atè l al pran misye nan pati pye li epi misye blese. Gen enfòmasyon k ap sikile kòmkwa ebyen Ti Yvon ta pèdi lavi l. Antouka m pa kwè, m pa sur. Paske mwen menm se sa mwen konnen an mwen di nou. Bon brèf, hum! Gabriel nan Site Solèy, misye pran yon frap. Se pa ke nèg yo ba l kou non, men gen anpil nèg nan baz li an ki ap jwe pye yo. Nèg sa yo, yo pa al jwenn je 9 non. Men tande byen, rezon ki fè je pèp poko atake je 9 presizeman nan plèn nan, je pèp gen feblès nan moman an. N ap tande, paske pi fò nèg ki te vin jwenn li yo, yo ale jwenn nèg vilaj ak ti lapli. Nèg yo di yo pa ka fè kòb, yo pa ka fonksyone, yo pa gen bòs. E fò n di ke baz ti lapli, baz ti lapli avèk baz izo a, depi w vin nan baz sa a, aparaman w gen yon 40 oubyen yon 50 mil goud k ap tann ou pou w al fè frèch. Sa vle di se yon lajan dentegrasyon. Imedyatman w vini, ebyen yo resevwa w avèk lajan sila. Se sa k fè dènyeman ou wè m te fè yon emisyon sou kèk nèg Krisla ki li menm vin jwenn Ti Lapli paske gen bagay. Epi tou, depi yon kidnaping fèt, si se gwoup lan ki fè l ou gen 30 pousan. Depi w vini ak moun lan, ebyen gen ti bagay. Sa vle di, aparaman zòn Gabo a sanse pa gen kidnaping. Anba a, nèg yo pa fè kidnaping. M ap pale pa rapò ak enfòmasyon ki vin jwenn mwen. Genyen nèg ki konn nan baz Gabriel la, nou sonje m te fè yon emisyon de sa. Nèg yo nan sitiyasyon vrèman difisil. Nèg yo konn bezwen yon bokit dlo pou yo benyen, yo pa kapab. M p ap ankouraje gang, men m ta kapab bay yon ti konsèy pito pou kapab disyade nou de bagay sa. Si nou nan yon baz mesye, nou pa ka fonksyone. Gen yon bagay nou ka fè wi, nou just kite sa. E pa kite l pou n al nan yon lòt baz non. Kite sa, Bondye ap voye je sou nou. Fò m di nou ke genyen de nèg ki yo menm aletranje. Jiskaprezan, y ap resevwa mesaj pa bò kote Gabo, pa bò kote lòt baz e menm bout Janjan. Ap rele nèg sa yo pou di yo, ekoute, men tèl òf nou fè w, èske w kapab tounen vin batay pou nou paske nèg sa yo se te nèg ki yo menm batay byen. Bon, hum, na va konprann. E kounya la a, Gabo sipoze chanje de estrateji. Si gen yon bagay fòk nèg yo ka jere. Men tande tèlman gen nèg nan baz sa a, sa kapab rive yon jou nèg yo leve yo pa manje paske gen anpil moun pou bay manje, gen anpil moun pou bay laswenyay. Pou kouwè l ye la a pa rapò ak kesyon ensekirite a, Youri Latortue li menm li bay yon konferans pou laprès, se te yè, konferans pou kapab defini yon plan sekirite pou kapab bay otorite yo. Men deja il y a pas mal de gens qui critiquent pour dire que ben écoutez Youri Latortue c'est quelqu'un qui est à l'origine paske li se youn nan eleman pwovokatè de kesyon ensekirite a nan peyi Dayiti e li a la baz de moun ki ap chache solisyon. Ben ekoute, sa ka rive. Paske pa bliye, jan bagay la ye la, tout moun ap soufri, tout moun nan difikilte, tout moun gen pwoblèm. S'il faut faire une chose, fòk chak moun eseye mete men nan pat la. Ann tande Youri Latortue. Ki sitiyasyon ke nou genyen semèn sa a nan kesyon sekirite? Se ke nou remake sitiyasyon la ap anpire. Gen blokaj livrezon gaz la, ke se swa nan Varreux kote li bloke, ou nan Thor kote ke menm lè yo pran gaz la, ebyen yo kidnape chofè yo ou kamyon yo sou wout Matisan. Kidnaping lan ap kontinye nan Pòtoprens lan. E chak jou w ap pran nouvèl moun yo kidnape. Gen elèv ki chita nan klas yo ki blese, ki pran katouch. Lye sakre ke nou genyen yo, ke se swa legliz, ke se swa lopital, ke se swa lekòl, nou wè ke nou ka di yo anlve le sacré à ces lieux. E lè yo anlve le sacré, se kankou n ap pèdi valè nou. E tou sa, se kesyon ensekirite. E se imaj sa a ke nou genyen nan peyi a dènye semèn yo, ki tèlman ap anpire, ki fè anpil moun, anpil moun ap kite peyi a e anpil biznis ap fèmen. Premye bagay ke nou fè nan konsènan plan sekirite a ke nou te vle anonse nou, genyen plizyè gwoup an matyè de dwa de lòm, tèl le CADH, le Centre d'Analyse et de Recherche en matière droits de l'homme de Mèt Gédéon Jean. Nou remèt plan an e yo menm o nivo de sosyete sivil la, yo pral gade l, yo pral travay avèk dot ekspè pou yo wè kòman yo ka gade l, amelyore l s'il le faut. E nou panse se yon bon bagay. E nou te di ke plan an se pa pou nou li ye. Donk se pou nou remèt li avèk de gwoup pou yo menm yo anrichi l. Nou trè kontan e Mèt Gédéon Jean resevwa l, li pral travay ak dot ekspè. E si gen dè inivèsite ki yo menm pare pou yo travay sou li tou, inivèsite leta, Kiskeya, Notre Dame, nou ankouraje yo, paske plan an se pou peyi a, se pa pou nou ke li ye. Bagay yo te anpil jounen jodi a la a, atravè emisyon sila, men le tan pou n kapab di w pou rete avèk nou, paske toutalè nou pral vini avèk entèvyou Joverlein Moïse la. Merci la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Pa bliye ba nou ti pouce bleu an pou nou dir ke vous appréciez le travail, puis après qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!